Hey! Pa pile lakou m nan non! Mwen di nou pa pile lakou m nan wi! Pa janm dekouraje, Jezi la nan lapriyè. Lapè Jezi avèk nou. Bondye beni nou. Jan de moun tankou nou. Sa nou vin fè nan lakou m nan? Nou vin preche w levanjil. Nou vin anonse w ke Jezi ap retounen. De ki Jezi ou vin pale m la a? Jezi ki nan syèl la, Jezi ki gen tout pouvwa a, li vle ba ou lavi. Jezi gen tout pouvwa? Wi. Se mwen ki gen pouvwa isit tande. M vle fè w konnen, gen yon fòs ki plis ke fòs ke w panse ou genyen an. E si w aksepte l, ou p ap regrèt. Ou gen fòs ki plis ke fòs mwen genyen an? Wi. Apa vin nan lakou m nan w vin manke m dega? Pa gen moun non ki gen pouvwa sou mwen, sou bout tè sa a. M vle fè w konnen jodi a, Jezi ke m ap pale w la, si w aksepte l nan lavi w, ou p ap regrèt. Nou konn yon bagay? Fout nou deyò nan lakou m nan. Si nou pa fout nou deyò nan lakou m nan la, kounye a m pran zonbi nou grenn pa grenn! M te di Jenny m ap vin fè mache an. Li pa t janm fè l. Jenny ap kontan. Wouyy! M te di l m ap vin fè shopping pou li. Non, nou p ap sòti. Paske Papa m ban m misyon pou m preche levanjil avèk sila yo ki pa gen Jezi. Jodi a menm, jodi a menm, syèl la ap tann ou, l ap tann nanm ou. M pral demontre w se mwen ki gen pouvwa isi. Bon, trè senp, sa k pase? Pa m pa wè Pedro menm. Mwen m pa wè misye depi maten non men. M pa konn kot misye dwe ale. Sa fè kèk tan misye pa janm poste avè nou, m pa wè l. M santi misye ap vin la jodi a kanmenm. Bon. Mesye, sa k pase mesye? N anfòm wi. Ah, mesye. Ay. Sa w genyen menn m wè w tris konsa menm? E vre menn, m pa konprann misye. Mesye, m fè yon revelasyon mesye. E pa ti bagay non. Revelasyon? E levanjil ou ye menn? Ou fè yon rèv oubyen revelasyon? E sa m ta pral di? Mezanmi, e jan m wè bagay la la, li serye. Kòmsi m dòmi m wè papa Bondye ki vini ki di m mesye jan l ye a l pa bon. O non de Jezi ki gen tout pouvwa, Papa m ki nan syèl la, se ou menm ki ban m misyon Tout sa w fè a san efè o non de Jezi. Ou san efè o non de Jezi. Kounye a tout vye espri ki nan tèt ou, pou tonbe o non de Jezi. Pou tout defèt o non de Jezi. Yo defèt o non de Jezi. Le sang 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 de Jezi. Pou bout kounye a menm. Le sang de Jezi. Le sang de Jezi. Le sang de Jezi. Le sang de Jezi. Sa ou pèdi batay. Non de Jezi. Tout pouvwa m'a été donné sur la terre. Papa! Papa! Li lè li tan pou nou chanje, pou nou kòmsi al legliz ansanm nou 3, nou konprann? Kòmsi mwen m avè w, n ap bay levanjil, ou konprann? Sa di pou nou chache nanm. E l di, e l di e nou menm, menm nou 2 a met avè m pou nou al jere sa mesye. Pedro, m pa wè w gen boutèy nan men w, Pedro ta di moussou. Talè, kilè Pedro te pwofèt pou papa Bondye desann pou l ap pale a Pedro? Non, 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 pa di sa. Tande, sa m serye mesye. Pedro, ban m di w yon bagay. Papa! Woy! Papa! Sa k pase la? Papa! Papa wi! Sa k gen la papa? Sa k pase la papa? Ah! Yo fè derespektan nan lakou m nan. Yo fè derespektan nan lakou a. Yo antre nan lakou a, yo fè derespektan. Oh, mwen legliz, mwen legliz ou si m te la, sa pa t ap ka fèt non. Son jan n ap byen pase mèt la, n ap fè ti krèy nou, n ap pran ti plezi nou chak jou. Èske gade m byen mwen menm si w wè m ka gen, m ka al konvèti nan moman la? E mwen m ka konvèti tou mwen. Epi tou, ki plezi ki gen anndan legliz ke sa n ap jwi deyò a la? Lè w rive anndan legliz, yon sèl ti bagay ki genyen, leve de men anlè. Apre sa, Alèz. Lè w travay e pran tout kòb sa yo e pote yo bay ofrann bay pastè. Pastè a friz, nou menm n ap pran pousyè. E sa k gen legliz Ayiti? Le dimanch, ou pa ka menm manje yon ti aransò non. Pastè a menm l ap manje kwis poul. Ah, epi tou mesye m pa wè l konsa mesye. M pa wè l konsa non. M wè li pi bon pou nou chanje mesye. Paske ret bò lari an, plede bwè kleren, li pa bon. Menm ou wè kote m ye la, m sèlman rete pou m konvèti epi batize pou m pran teritwa la pou m kòmanse bay levanjil. Sa w ap di a m pa konnen tande zanmi. Ah mesye, e nou, bon e pa zanmi m nou ye mesye. Si m gon bagay, ok, lè m, lontan lè m te gen kleren an, m pataje l avè nou. Men si m vin di nou sa k bon mesye, fò nou ka kore m tou avè l. Bon, antouka Pedro, Si ou chanje mèt la, nou pap ka kanpe avè w ankò. Nou menm nou chanje tou baz. Nou pap ka ret bò kote w. Ou pa avè m? Non, m pa avè w. Ann ale TSF, kite misye kanpe. Pou levanjil, e kleren an, kiyès ki pral bwè l? Si m te la, sa pa t ap ka fèt non. Mwen legliz ou wi, mwen legliz ou. Si m te la, m bwè san yo wi. Yo fè derespektan nan lakou a, m ap jere sa. M ap jere sa, m pral met granmoun nan granmoun mwen, m ap jere sa pitit. M ap vini mwen. Siye kò papa, papa siye kò non papa. Mezanmi kisak pase nan lakou a la. Mezanmi humm. Genlè dyab yo ale kite papam vre mesye humm. M pa konprann bagay yo menm nan lakou a non. Senyè, m konnen m pa bon wi, m pa bon vre, men tanpri, resevwa m non Senyè. Resevwa m malgre defo m, malgre fot mwen yo, fè m gras non. Nonm sa a, m tande yo rele Jezi Kris la, ou lage ti enpav ou yo pou manke m dega, pa vre? Ebyen, m pral moutre w kiyès mwen ye. M pral moutre w ki bra m peze, tande! M pral ogmante fòs mwen. M pral mete dyab mwen sou mwen pou m moutre w kiyès mwen ye. Ebyen, ti endividi w yo, yo atake m. M pral moutre yo se mwen ki gen pouvwa. Mwen menm Langlesou. Mwen menm dyab kriminèl. M pral moutre nou se san m bwè, tande! M tande w Jezi, m tande w pale de Bondye ki gen tout pouvwa. M pral montre nou se mwen menm ki wa e dè wa, tande. M pral mete dyab mwen sou mwen, m pral fè grenn mwen plen men m, tande. Menm ou menm tande ap rele Jezi wa dè wa. Epi w pou met atè pou m moutre w ke grenn mwen plen men m. M pral moutre derespektan sa k fèt nan lakou m nan. Se dènye fwa sa fèt tande. Nou manke m dega. Nou antre nan bitasyon m, nou manke m dega. M pral moutre nou. M pral fè n konnen se san m bwè. Se san m bwè. E pa gen san m pa ka bwè. Nou pral wè. Jezi. Demwazèl sa fòm ta bal yon ti levanjil. Eps, demwazèl! Eskize m wi. Donk, bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm wi avèk ginen m yo. Bon, ok, m kapab konprann. Men, m rele w la, m pa menm konnen w. Men m vle pataje yon mesaj ansanm avèk ou ki vrèman enpòtan. M ap tande w. Donk, mesaj sa a m vle ba ou l, li sou kè m. Paske m ap swiv ou depi anba la k ap vini, m gon lespri ki frape m, li di m rele w pou m pale ansanm avèk ou. Donk mesaj m vle ba ou se Jezi renmen w. Aksepte Jezi, w ap jwenn lavi ki p ap janm fini. Kiyès ki rele m isit gason? Papa, ou te ban m yon misyon pou m fè pou ou. Ebyen gen derespektan k fèt nan lakou a. M wè ki derespektan k fèt gason m. Moun sa yo pa konn a kiyès w ap sèvi non. Wi, papa, m vini pou andyable m, pou m al moutre yo kiyès mwen ye. Pa okipe w pitit gason m, m ap jere tout bagay. Gade nan kòn bwa a. W ap wè yon mouchwa nwa. Pran l gason m, al sèvi avè l. Wi papa, m al moutre yo kiyès mwen ye. Si w itilize l mal, l ap fè mal. E si w itilize l byen, l ap fè byen gason m. Al degaje w. Yo pa konn kiyès ki nan mouda w gason. Dakò papa. Jezi renmen m. Pa kiyès li voye bagay sa menm? Bon, li voye l pa mwen menm, paske se mwen menm ki sèvitè l. E ton e la? Ba ou menm li voye l? Eeyy. Bon, demwazèl, m kapab di w sa. Ou ka gade sou eta m. Men, anndan m, m gon m gon Sentespri anndan m k ap briye. E se li menm tou ki ban m fòs pou m kominike ansanm avèk ou, pou m di w aksepte Jezi. Bon l pa briye deyò tou, sèl anndan w li briye? Bon, sa ka rive paske chak moun lakay Bondye gen de moman se egzamen yo ye. Donk ou menm ou dwe alawotè pou swiv egzamen sa. E sa k fè m wè plim nan nan men w lan? Nan egzamen w ye la? Bon, ou kapab pran l konsa. Men demwazèl, silvouplè, aksepte Jezi. Konsa, w ap gen lavi ki p ap janm fini. Bon, talè a, m sot tande w di ou byen ansanm avèk lwa w yo. Wi. Men, fò m di w sa, bagay sa yo, yo p ap janm fè moun byen vrèman. Yo kapab avè w pandan yon minit, pandan kèlke dizèn dè, men fò m di w sa, yo p ap janm avè w pou toutan. Yon sèl moun k ap avè w pou tout tan e ki ka ba w lavi etènèl ki p ap janm fini, non l se Jezi de Nazarèt. Enben, non pa m nan se Ginen an. Demwazèl, kwè m, bagay sa yo, yo p ap ret ansanm avè w nèt. Ou pa konnen, pandan w ansanm avèk mwen la, ou gendwa pral mache pi devan la, yon bagay pral rive w, y ap kouri kite w. Men si w aksepte Jezi, ou fè l konfyans, kèlkeswa pwoblèm ou pral gen an la, yo p ap, Jezi p ap kite w. Pa gen anyen, pa gen anyen k ap frape m, e m p ap gen anyen. Fò m di w sa, yon lwa sa yo ou di ou byen ansanm avèk yo a, ou gen dwa wè nan mache la, pi devan la, ou pa konnen ki sa k pral rive w. Men yon sèl moun, si w aksepte l e w fè l konfyans, kèlkeswa sa k pral rive w devan, li kapab epanye w de li menm. Pa gen anyen k ap rive m gras avèk lwa m yo, pa gen anyen k ap rive m. Men demwazèl, wa sonje m di w sa, lwa sa yo, yo p ap ret ansanm avè w pou tout tan. Yo ka avè w jodi a, yo ka avè w demen. Men kou w gen yon gran malè ki pral rive w, yo menm y ap retire tèt yo sou w. E lè sa a, si ou pa ta gentan mouri, yo pral di w regrèt li pa t la. Jenny! Men Bondye p ap janm di w sa. Sa w fè la? E pa misye ki vin kenbe m nan wout mwen la? M ap pase m tande l ap vin pale m de Bondye. Wi mesye, m ap ba l bòn nouvèl de levanjil. Ou menm tou, aksepte Bondye, w ap gen lavi ki p ap janm fini an. E se sèl nan li menm w ap alèz. Jezi, ou te di w t ap vini ou pa janm vini, m ap pull up sou ou tande. Se pa dat ou di m ap vini ou pa janm vini. M ap pull up sou ou jodi a. Se pa dat ou di w ap vini, ou pa janm vini Jezi, m ap pull up sou ou. Ou pa vle? De ki Bondye w ap pale la? Bondye ki ka bay lavi ki pap janm fini an. E m ap di w sa, bagay sa yo ki nan men w lan, mouchwa sa ki mare nan kou w la, sa yo w ap sèvi a, yo pap janm ba w lavi ki pap janm fini. Men yon sèl moun ki ka ba w lavi ki pap janm fini, non l se Jezi de Nazarèt. Gen yon pouvwa ki pi fò ke pouvwa sa ke m ap sèvi yo. Ou gen dwa rete nan linyorans, men sa m ap di w lan se pi gran verite. Bon, Jenny! Kote w jwenn moun fou sa ou kanpe w ap pale avè l la? Pase m ap pase wi papa, m wè misye kenbe m, l ap pale m de levanjil wi. Levanjil la bon konsa pou li epi se eta sa li ye? Men mesye, pa gade m sou eta m, men gade sa k anndan m. Ok, ou bezwen moun, ou bezwen moun. Ki anndan m ki p ap janm fini. Ou bezwen moun ki pou vin manje fatra menm kote ansanm avè w? Kote w chita la, kote w kouche a, lè w dòmi, lè w fè tout bagay, pa vre? Ou bezwen moun manje fatra avè w? Men ki pi bon bagay ke sa? Pandan w sou tè a, w ap manje fatra epi lè w moute nan syèl la, lè w al nan paradi, w ap byen jwi lavi w. Ki paradi? De ki paradi w ap pale? Paradi Bondye kite pou li al mete nou an, paske se sa l di nan pawòl li. Li gen pou l vin chèche nou pou n al viv ansanm avè l nan paradi a, moun ki fè l konfyans. Papa, ann ale tande, pa okipe vye moun fou sa k ap pede pale. Mesye, silvouplè mesye, aksepte Bondye e w p ap janm regrèt sa. Jodi, jodi an ou ka ansanm avèk bagay sa ou k nan men w lan, men pi devan ou pa konnen. Aksepte Bondye. Bondye papa, silvouplè, m ap priye w an gras papa. Donk, pou jan m ap sèvi yon Bondye ki gran tankou w, epi pou se konsa moun k ap sèvi dyab ap pase m nan rizib, ap pase m nan tenten, ap joure m moun k ap manje fatra. Silvouplè papa, ban m fòs nan feblès mwen yo non. Petèt demen si Dye ve, ya wè pouvwa sa a m t ap di w an se pi gran pouvwa ki egziste. Silvouplè papa, m priye w konsa. E la m gen pou m rete. M ap tann ou, lè w retire m la, m a di w mèsi papa. Mara! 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 Jezi, depi maten m ap mache, m ap rele Mara, m pa janm ka jwenn Mara. O Jezi, m pa kab ankò non. Bagay la di.